Bonswa tout moun, bonswa tout zanmi, ou menm ki pral gade videyo sa, nou envite w abòne avèk chanèl la, nou salye w. Si se maten ou menm k ap gade l, nou di w bonjou, si se aprèmidi, nou di w bonswa. E nou kontan avèk ou pou nou fè ti videyo sa pou nou pataje ansanm avè w. Pa bliye ke abòne ak chanèl la, like, pataje, kite yon kòmantè pou nou. E pou kapab ede nou fè lavans. E pou m byen di nou, m pral fè yon ti pale avèk nou. Men m pa janm lage yon ti videyo, men jodi a m deside m fè yon ti pale. Pa bliye, kèlkeswa moun ou ye, kèlkeswa moun ou ye, kèlkeswa nasyonalite w, nan lavi, aprann sa. Se pa tout moun nan antouraj ou ki ta renmen wè w ap avanse. Se pa tout moun nan antouraj ou ki ta renmen wè w ap fè lavans. Konprann? E pa tout moun ki ta renmen wè bonè w. Gen moun, malgre w wè y ap pale avè w, yo toujou pran pòz yo zanmi w, y ap chouchoute w, tout bagay, se pa vre. Pa vre ditou, blòf. Konprann? Moun nan li menm, l ap chouchoute w, l ap pran, mete l atè kòmsi ke li vle avè w, l ap mache avè w. Se pa janm vre non. Se pa tout moun nan antouraj ou ki vle wè bonè w vre. Poutan, moun nan ap pale avè w, li pa renmen byen pou ou. Se mal l ap chèche pou ou. Konprann? Ou kapab jwenn pwòp, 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 pwòp fanmi w k ap trayi w. Dèfwa w konn plis pè etranje, men pito w plis pè fanmi ke w pè etranje. Paske fanmi an pi danje. Answit, se pa tout moun ou rankontre sou rezo sosyo pou konnen se yon bon moun li ye. Pou konnen moun sa se yon moun ke ou ka zanmi avè l, ou konnen moun sa, li pa yon blofè, li pa p vin blofe w bagay. Pa bliye, gen anpil moun ou rankontre sou rezo sosyo, djòb li, se pou l fè sanblan avè w, se pou l itilize w, pou l defann enterè pèsonèl li, pou l defann sa l gen bezwen. Konprann? Sa fèt ase souvan. Ou konn jwenn moun nan, ou panse se yon bon moun, ou di, a, dèfwa m rive m jwenn moun pa m nan, bagay, bò isi, bò lòt bò, eksetera, era. Poutan pa vre. Si ke ou rankontre yon moun, moun sa pa vle wè pyès fanmi w, moun sa, monchè, pa gen, ou p ap ka fè lavans. Moun sa, devan moun sa ou p ap ka ede fanmi w, ou p ap ka fè anyen pou fanmi w, tout sa ou pral fè, tout sa w ta renmen fè pou fanmi w, moun sa pral bare w. E l p ap bon. E nou menm ti mesye k ap chwazi fanm, konn ki fanm nou ap pran. Konprann? Chwazi ki fanm nou bezwen. E nou pa fouye men nou konsa, men lè nou ap pran yon fanm, men mande Bondye. Paske medam yo deyò a yo pyeje. Yo pyeje anpil. Medam, nou aprann sa. Lè nou ak yon gason, se pa pran pòz nou vin bezwen gason an. Epi nou bezwen gason, nou bezwen sa gason an posede. Poutan nou pa bezwen gason an vre. Anpil moun, lè w vle ede l, li pa konprann si w vle ede l nan anyen. Sof ke, li chwazi fè sa l pito, li chwazi ba w manti lè l vle, li sòti lè l vle, li mache ak moun li vle, li antre nan lè l vle, li deside sòti ak moun li vle. Ou menm, w ap bourike nan lòt peyi, w ap fè tout sa w kapab depann de ou pou ede moun sa. Poutan moun nan li menm, se nan betiz l ap pase w. Pa t janm bezwen w. Ebyen ti mesye dyaspora yo, ti mesye Chili, Brezil, kèlkeswa kote w ye, avan ke w envesti nan yon moun, konn kiyès li ye. Konn kiyès li ye, se pa yon moun ki vin defann enterè pèsonèl li. Konnen byen èske moun sa a w ap ka fè devan avè l, èske se pa bak l ap vin fè w fè. Men gon moun ou rankontre nan vi w, ou pa janm fè lavans, se bak sèlman w fè nan vi a. Sa rive souvan. Ou konprann? Sa rive souvan. E si ke yon moun, menm si w te ba l, menm si w te ba l yon goud, ou di l depanse 5 kòb lan nan yon goud la pou ou, fè yon bagay pou ou nan yon goud la, ou wè l pa kapab, li twouve goud sa twòp, twò bèl. Ou ka eseye konprann. Moun nan, sa ka rive. Li pa fasil jwenn avèk lajan. Depi nou wè kòb la bèl nan men w, depi l pa ka ede w fè sa w vle a. Men pa bliye, se pa tout fanm ou wè k ap damou avè w konnen ke se yon fanm ki renmen w. Ah. La, ou pral wè moun nan pran tout tan l ap pale avè w nan telefòn, poutan l gen mari l, l ap okipe, l ap pran kòb lan men w okipe nèg, epi ou menm ou panse se yon bagay serye. Poutan l pa janm konsa. Pa bliye. Pa bliye tout sa w fè sou tè a se lè w peye l. Gason pa makak ankò. Ou konprann? Pa gen nèg ki makak, se yon nèg chwazi ede w, chwazi fè sa l vle pou ou. Gade sa gwo. Answit, pa panse ke ou pral fè sa w pito, ou panse moun nan li menm ap pran sa nan men w. Non, li pap janm pran l. Ou pa respekte moun nan, w ap pale avè l, ou pa respekte fanmi moun nan, depi w pale se nan fanmi moun nan w antre, non, li pa lojik. Ou konprann? Li pa lojik. Epi konn ki moun w ap frekante nan lavi w. Konn kiyès w ap frekante. Pa moute sou moun. Vag ke vay. Pa kouri yon moun ou wè bèl figi, bèl po. Pou konn se bèl po a k fè l yon moun. Gen moun ou wè gen figi moun men se pa yon moun li ye. Konprann? Gen anpil moun ki konsa. Jounen jodi a w ap jwenn anpil moun ap denigre moun sou tout rezo sosyo, sou Facebook, sou Instagram, sou Twitter, tout rezo sosyo, sou YouTube, hein, TikTok, sou tout aplikasyon ki genyen yo. Men, nou pa janm pran sa, nou pa janm pran yon leson. Ebyen, jou nou ap vin pran leson an, ap vin twò ta pou nou. Ou menm ki jèn gason, k ap travay nan yon peyi deyò, Pa janm chita travay tout sa w fè pou voye l bay yon fanm Ayiti. Chak kote w pase, ou ka pran yon fanm kote w ye a pran l. Pa chèche, pa chita ap pèdi tan nan yon fanm Ayiti. Fanm Ayiti, pandan w ap pèdi tan pou li, li menm li gen yon nèg l ap okipe, l ap pran kòb nan men w l ap okipe l. L antre lè l vle, l soti lè l vle, li ba w manti lè l vle. Wi, anpil de fanm w ap gade sou rezo sosyo a kounye a, rezo sosyo a pèdi nèt. Yon pakèt jèn fi, yo fè timoun, yo jete l, yo voye timoun nan jete tou vivan. Moun nan, li fin ansent, li jete timoun nan, demen si l ap chèche yon jèn gason. Karyè l fini, l ap chèche yon jèn gason ki pou repare l. Men li pa dwe konsa. Ou sipoze gen respè pou tèt ou. Si w pa gen respè pou tèt ou, pa gen moun ki pral ba w respè. Konprann? Respè a, se ou menm ki dwe genyen l pou tèt ou dabò. Aprè sa, yon moun ka ba w respè. Men si w pa respekte paran yon moun, ou pa respekte fanmi yon moun, pa met nan tèt moun sa pral respekte w tou. Moun sa p ap janm respekte w. Konprann? Se sa m te vle di. M p ap rive pi lwen. Ebyen, ou menm, ou menm ki ap antre nan fanmi moun, se sèl enterè w ap defann, se nèg la w bezwen, ou pa bezwen fanmi nèg la, ebyen, ou chire w pa koud, tande. M garanti w, ou ka fin rive anba vant nèg sa, ou pa ka viv. Konprann? Pa chita ap mache fè grimas pasi pala pou konnen se sa, se sa k enpòtan. Lè karyè w fin fini, ou vin, kounye a ou pral bay yon nèg tout pawòl ki gen pou nèg la ret avè w, e pa la. E pa kounya. Kounya la, depi yon nèg pa ka leve yon chay, li pa pral fòse fè moun ede l leve l met sou tèt li. Ou pa ka leve l, that's it. Epi se fini. Mèsi, ou menm ki pral gade videyo a.